chita ou kabicha. Ebyen, konbyen lè nimewo? Se nan kabicha mwen. Bon, kote nèg la ale la? M pa wè l. Tèlman rete lwen. Kote nou, kote nou, kote nou, montre, montre! Kòman m kabicha Jezi, kote son an la? Sipriz! Ah! Oy, kenbe, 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 frè m, kenbe. Kenbe, kenbe, gason. Konnen, granmèt la dòmi, vye sè. Depi lè m te pase nwit nan fèt la. Sa k pase w menm? Depi lè sa dòmi nan je. Tèlman ap panse a ti dam wouj la, w te wè nan fèt la. Ki ti dam nan pale? Pa yon sèl bò isit la? Kote ti nèg la? Bonswa tantan, bonswa tantan. Kòman w fè? Pa pli mal non matant. Ou jèn jan wawa. Konn. Rèd gason fè bo gason wi. Wi. Non kou bagay sa tankou son rad blòk sou mwen. Tantan. Kenbe mwen, kenbe, kenbe piti. Ban mwen. Epi frè, m pa tèlman tèlman vin tèlman rete avè w non konnen m te bon m te pale w nan fèt la. Ti gason, li di Michel ti gason an, e li menm vin chache w. W ap ban mwen? Wi matant. M byen kontan matant mwen pral ansanm avè m. Se pa sa si m te ka ba ou. Retire yo frè, m pot kòb pou ou, m pote bagay pou w ka bwè. Paske se li menm ki tout mwen. Pa kriye frè, pa kriye, pa kriye, ande frè, pa kriye. Pa kriye, ande konsole, ande frè. Ebyen alò. Frè, telefòn m te ba ou a, genlè ou jete telefòn nan. Telefòn nan, telefòn nan la m sere l. Ou sere li? M sere l, m sere l. Pou lè m ap rele w, pou m ka jwenn ou, konnen, pou telefòn sa, lè w al nan jaden, pou w mete l nan pòch ou. Tankou lè m, si m ka rele w fè ti gason pale avè w. Yon ti pyès men kay la avè m nan. Marilèn! Wi, ban m nouvèl, paske, m t al nan fèt lan m pa t wè l. Li te dèyè, ou konnen li pa tèlman sou moun, ti moun ki tou malad li ye, pa tèlman byen. Kounye a la Marilèn, Marilèn pede ap pede malad, kounye a men li gen yon tous ki pran l lakay mwen, konn sa m fè. Wè m ap prese, mari m nan, mari m nan gentan vwayaje a, m te di w la. Lale! Oh! Nèg la vwayaje pitit. Ebyen, M byen kwè se mwen a matant mwen pral lakay la la papa. Enben, genlè. Mwen a matant mwen pral lakay la. M ap ba ou paske ou di Marilèn malad. Wi, Marilèn malad, ti pitit la lakay la pou kont la Marilèn, epi flè yo m bezwen wouze nan lakou a. Men mwen jaden yo bèl frè. Bon, lè w gade jaden yo bèl. Bèl bagay. Men, ou p ap gentan mache nan jaden avè m. Non, m p ap gentan, m p ap tèlman bagay, ou wè jaden yo bèl, bèl pye bagay. Frè, kòman yo rele bagay sa ankò, pye bagay sa, kòman yo rele l?